non, non. Si, w ap enève m, cheri, mete l deyò. Deyò, deyò. Non, deyò, deyò, deyò. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ale, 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 ale. Kay nou. Yo, piti, sa k gen la, man? Yo, lòt jou, m al Kanada, man, m al nan antèman, jwè. Ey, poko, poko, poko. Fò ti wè ben, ou chanje mwen poko bwose. Ah, monchè, m bwose deja, ta sanble se ou menm, man. Ann kite sa, ann kite sa, paske. Yo, lè m al Kanada, mèt, m al nan antèman an, man. Menm si nan antèman patnè m te ye. Lè m rive nan antèman an, mèt, pandan nou legliz la, biyografi ap bay, biyografi ap bay. Pandan biyografi ap bay, man, men misye te gentan di enpe blòdè l ke li p ap kriye, li p ap ka kriye nan antèman an. Kòmsi misye pete nan antèman moun yo? E misye pa pete, monchè, si w di pete, sa se yon boul tchip. Ben, esplike m. M ap di w byen, mèt. Pandan nou nan antèman an, man, lè misye ap bay biyografi a, bay biyografi a, bay biyografi a, yo, kèt! Sa k pase aprè? Yo, misye ap rele, oh, manman m ta bon pou mwen, manman m ta bon pou mwen. Yo! E pa konsa li te kriye non, tèt chaje. Tande sa m pral di w la, man papa. Men pale. Yo, misye fon lòt sèl lòbèy li te di, li di konsa, Kèt men! Ap tande m ap kriye! Ap tande m ap kriye! So what? Yo! Poukisa l kriye? Ap tande. Ah. Pil bagay m di w la wi mèt. Bòs, men non tèlman chili baz. Bout drip, bout drip nèt. Ah m deja konnen. Sezi ap tout nèg Dubaï yo. Ah lè m rive nan antèman sa, moun ap kriye ale, ale, ale! Mò a pete nan figi nou wi. Kyèt! Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Anfòm. Chita non. Mèsi. Kòman ou ye menm? Sa ou regle? Sa k pase menm ki fè ou vini la jodi a? Ah pitit, pwoblèm. Pwoblèm k ap fini ansanm avè m konsa. Ki pwoblèm ou genyen konsa? Eksplike m non. Ou konnen mennaj mwen an, Steve? Steve arive malad nan men l, l ale lopital e doktè a di l konsa ke li gen yon dezyèm chans pou l siviv. Se yon medikaman k ap koute m 3000 dola ke m p ap menm jwenn li an Ayiti. Yo, tou dènyèman mèt, m ap soti Pòdepè, m ap monte pou m al Senlwi mèt. Kidonk. Lè m rive devan lopital la, yon ravèt ak yon mouch fè aksidan mèt. Sa k mouri? Pye mouch lan kase. Mèd. Doktè Moza di l ap fè bagay la pou mwen, grefaj mèt. Kidonk. Mande, mande sa m konnen m mande. Mande èske se yon bra mèt. Yow, pandan w ap di sa mèt. Jip sal nèt. Maten m kite lakay la pou kisa w konnen? Grann m ak granpapa m k ap fè diskisyon konsa. Kyèt menn. Pou lanmè a wi. Papa m di li pral met bòn nan pati pa l la. E vre? Grann m di li pral met bòn nan pati pa l la. Y ap separe, leta pa ladan. Li pa ka konsa mèt. Konsa li ye. Manti monchè. Ou ap bat mwen? M pap ka bat ou men m menm tou li pap ka konsa. Yow! Sa w konnen menn? Yeah. Avwè piti gon fanm ki envite m Kanada. M pran machin m pa bon. M pran batiman m pa bon. M pran avyon m pa bon. Se senpman mwen konsa m disparèt. Kon kout eklè. Kyèt menn. Ale! Yo, lòt jou, lòt jou, men sa k pi bèl la menn, m rankontre Tony Mix. Dubaï mèt! Dubaï! Chawa pete, NG Mix menm vin di, oh! E pa tèt chaje! M di a monchè NG, ou deja konn se tèt chaje deja mèt. M di sa w ap fè? Bon tèt anba ki kote pi pran plòk chaje enpi tèt chaje kibò? Ou deja konn sa mèt. M di NG sa w ap fè? NG Mix di sa w bezwen, sa w ka fè mèt? Se yon mixtape m bezwen fè avè w wi. Bòs, avè m vin Ayiti, Ayiti tèlman gen pousyè. M soti depi 6 è di maten pou 6 è di swa, m rive lakay m estène pousyè. M pete pousyè. Menm pale m pale pousyè sot nan nen m. Oh manman! Oh, 3000 dola? Ki medikaman medikaman sa ye pitit? Bon m pa konnen, sa w tande a. E se kote w m pase la pou m pa konnen si w ka jwenn kèk. Te mèt se mwatye sa w ap jwenn nan pou te ka prete m, se sa fè m pase kote w la. Nan moman an la mwen pa gen yon goud la, m pa gen yon goud apèn mwen te gen yon kòb la m fè ank sot depoze l, men m pa kwè m ap ka jwenn kòb pou m prete w nan moman an, sof ke w ap kontakte yon lòt moun. Bon, m poko wè kisa m ka fè nan ka sa non. Mwen menm tou m pa ka ede w, paske m pa gen kòb pou le moman nan men mwen. M konprann, si w te genyen, ou t ap ede m. Wi, si m te gen m t ap ede w, men m pa gen. Bon, lè, pandan m nan antèman an, Kanada, m jwenn ak Neymar, man. Se pa de pakou m pa fè. Ou jwe boul, wi? Pa pale, man. Baz, aprè nèg yo, m jwenn avèk Mbappé, li ban m yon lajan ewo. M panse m ka vole, wi. Avè yo achte moto sa? Non, m panse m ka vole. Ou konnen ewo. M panse m sipè ewo tou. Pil bagay mèt. Yo, men sa k pi bèl la menm. Yèswa menm. Pandan m nan chanm nan, m tande manman m ak papa m nan yon diskisyon. Lòbèy pete, lòbèy pete mèt. Pandan m anndan, m di, a, ban m pot tèt mwen menm. Lè m pot tèt mwen, pap! M di, manman m, kisa k gen konsa? Li di konsa, o, se la papa m ki pete yon diskisyon. Li di konsa, o, li se rèn syèl la, papa m se wa tè a. M di, o! Li sa k pase? Ou se rèn syèl la, papa m se wa tè a. Yo, ou pete, nèg. E pa djòlè, man. Ou pete, nèg. A, e pa vre, man. Kounye a pou nou chita n ap fè djòlè pou ap pete nan nen. E pa vre, man. Èske ou pran sant li? Gen mò la? Manman w te mouri pete sou mwen. E pa vre, man. Manman m Sa fè 2 fwa. Men nan Chili, mò pete nan djòlè m kounye a w vin a. Tann, ban m fin di w, man. Aprè, man. Yo, m p ap tande w. Yo, tann mwen fin di w, man. Sispann pete sou moun. Tann mwen fin di w. Se pa zanmi m ou ye? Met kach nen. E pa zanmi m ou ye? Non, w ap pete sou mwen. E pa zanmi m ou ye, W ap pete sou mwen. A, monchè, sa pa bon, man. Zanmi ak zanmi pa ka nan pil lòbèy, man. Yo, ban m fin eksplike w, man. Yo, lè m parèt kot manman m, man, n ap pale, pale, pale. La menm manman m di, i se rèn syèl la, li di papa m se wa tè a. Pa m fout nou kalòt, bèw! Kote konn manzè ateri anlè syèl la menn. Oh! Lesyèl pa wè y? Tande misye. Sa Bondye di menm? Bondye pa mete deyò nan wayòm nan? Mete deyò. Bon li te deja di manman m se moun, se premye moun ki eritye wayòm syèl la menm. Woy fout. Eritye wi. An jan ye a la. M pa vòlè tout afè moun yo, manje mango moun yo nan mòn nan konnen eritye. Pa fè sa monchè. Kòm la Bondye ede men moun yo wi, ya degaje yo. Ou deja konn sa zanmanm, ou deja konn sa, ou mèt pran sa wi men.